Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV pou yon pòdkas videyo. Aprè kèk jou absan, nou retounen pi rèd pou n pote bèl videyo pou tout abone nou yo. Avan menm kòmanse ak videyo a, kite m prezante w jèn atis sa ki rele Young Rivaldy. Misye gon dènye videyo l soti la, yon istwa vrè ki baze sou lanmou. M ap kite link lan anba videyo sa. Al bay love la. E pa ale m ta ale, m abitye ansyen Ford 3 pedal deja. Fanm tèt vid k ap pran pilon pou dola, le corbeau et le renard. Èske w sonje premye jou nou pale? Pwomès ke w te fè youn p ap janm brize kè lòt. M te di w m pa gen chans nan lanmou, ou te reponn mwen, ou te di m pito m di se lanmou ki pa gen chans avè m. Ebyen jodi a nou pral pale w de Naomi Osaka, jèn japonèz dorijin ayisyèn k ap fè anpil eksplwa nan milye tenis lan atravè lemond. Naomi, jèn jwè tenis sa ki fèt 16 oktòb 1997, ta va deklare sou kont Instagram li jodi vandredi 11 septanm 2019 la li an koup, kote li poste yon foto li fè Hollywood avèk rapè YBN Cordae avèk tèks sa, Très reconnaissante que tu sois dans ma vie, toujours en train d'apprendre de toi, toujours inspirée par toi, aussi toujours très divertie par toi. Je t'aime gamin. Sou bò pa l, YBN Cordae pa fè okenn pòs, ni konfime anyen. Kèk minit aprè, plizyè gwo medya ann Ayiti t ap ripòs foto sa. Ted Bounce ak DJ Kenay pa t rate okazyon an pou te kite doutwa ti kòmantè anba foto Naomi an. Ted Bounce ekri, Gad jan m sezi! Kenay menm, sou bò pa l ekri, Ou poko janm konprann poukisa w ap plede pèdi a toujou? Ta sanble Naomi pèdi kèk match resaman. Kounye a kesyon ke n ap poze w, èske w panse relasyon Naomi Osaka a kapab enfliyanse fason l konn jwe e menm aji sou karyè li? Fè nou pa w de opinyon w anba nan kòmantè yo. Nou poste videyo 3 fwa pa semèn. Abone w pou w pa janm rate anyen nou poste. Like videyo sa si w renmen l. E sitou pataje pou plis moun ka wè l. San plis bagay pou n ajoute. Not sure why, but it is fire erupting from my hair. This is what happened when I overthink and shit.